Vwazin, m bezwen w wi. Di m non, madanm. Bonswa. Bonswa. Vwazin, m bezwen pou nou pale wi. Bon, antouka, m fin prese. Travay m pral travay, m gen yon bagay anndan, m antre tounen vin chache. Wi, m wè se travay ou pral travay. Bon, vwazin, yon bagay m t ap di w wi. Wi, di m non. M pa vle di w li pou fache non. Wi. E, ou konn sa m t ap di w vwazin? Eskize m sa m pral di w la wi, m pa renmen mete nan. Wi, pale vit, paske m prese. Wi, m pa renmen mete nan afè moun, men sa m ap di w la l ap bon pou ou. Kòm m wè chak jou w al travay, timoun yo pa la, ou toujou kite Mawoula pou kò l, men Vwazin depi w soti tann, tann, tann. Mawoula toujou gon fil rele vin pase jounen avè l pandan w al travay la vwazin. Wè madanm, travay m pral travay. Wè si w pa gen anyen pou w fè, si w pa gen veso sal lakay w al lave pito al lave veso vwazin paske nou tripòt twòp. Vwazin nan toujou bezwen grate afè moun. Wè mari m, wè Joel, m gen 15 an marye avè l, lè m kite l anndan kote m kite l la se la m vin jwenn li. Paske nou menm fanm, souti fanm ayisyèn nou, nou renmen mete nan lavi moun twòp, gade tripòt nou tripòt twòp, alè ou poko menm flega veso lakay ou, kounya m pral travay m kite mari m anndan kouche kounya nan 15 ans maryaj m gen avèl la, kounya w bezwen met nan lavi m pa vre vwazin? Antouka ou pa bezwen vin bonm koze sou mari m, l ap bon pou ou, l ap bon pou vwazin. Wi m pa bezwen koze, ou pa tande? Manman tripotay kite landjèz, e sak fè mwen tanzantan wap pase tchanm wap veye m wè kote map soti a. Non se vre m ta bezwen de bon nouvèl la pou ka kenbe mari nou pou wè mari w ap twonpe w vwazin, l ap twonpe w vre wi. Ou pa bezwen bonm pawòl. Kòm ou pa vle tande. Si w ta staff ou te konn bonm yon plat manje ou pa bezwen pase m ni ankò. Paske ou kite afè byen cho ou ap veye anpi ou menm ki nan nonm ou pa janm konnen. Nou menm nou toujou ap veye afè moun. Ok vwazin wap chite m bon nouvèl la, wap wont, wap wè sa map di w la paske m di w mari w ap twonpe w. Madanm, ou tripòt twòp manman landjèz al plede. Ok vwazin, mèsi bokou malonèt la, wap regrèt epi map fè w wè prèv la. Map fè w wè prèv la vwazin mwen. Map fè w wè prèv la wi, map fè w wè prèv la. Gad bò tèt madanm nan, tripotay. Genlè m bliye kle anndan tou wi. Pou moun ap vin fè m fè kòlè la. On mari m konnen Joel kote m kite l la la m jwenn mari m kouche pa pou ap vin di m koze sou la lè byen cho li kap manje mari m. Gade jan fi a fè m malonèt map bal on bagay verite sou mari l anben lap wè sa ou wè map veye mari a pou lal travay demen si map veye l map fèl vin kenbe mari a nan kay la poul wè se pa manti map ba li on moun ap redi travay konsa nèg la menm koul soti se pran fanm antre al banbile map fèl kenbe li pa tripotay non fi sa twò bon moun menm lèl joure m jodi a la li twò bon moun map fèl kenbe mari l nan lòt fanm. Oh chéri oh oh sa bon ou kontan konsa. Apre sa kòman ou ye menm? Se kounya m parèt la m apèn fè yon ti dòmi rapid m leve m ale. Mwen Clément nan dòmi janm wè w tout aksyon sispèk sa fò di w moun ki vòlò a m konnen vòlò toujou sispèk chéri. Hey bueno m bay m bliye la m vin chache sa m te vle bay travay la wi. E lè m prèske rive nan travay la m sonje m vin chache lide m di m tounen m vin chache. E m pa. Ou potko rive? M prèt rive nan travay la, m bliye bagay la aprè sa m vin chache lè m antre a mwen m wè w sote fò di moun ki sispèk. E m konnen moun ki nan vòlè ki toujou sispèk, poukisa w sispèk konsa? Kay pou ou, si yon bagay ki ou panse nan panse w. Non. Gade pou wè. Kay la pou mwen, m pa byen fatige w jou pou m kenbe w la m ap kenbe w. Ou pa konprann? Sa w vle di la bèl? Kounya telefòn ou bò kote w sa w pè? Anwo anba vant si latè. W ap pran plezi, rele fanm m pa bezwen konnen lè m pa la. Epi m pa twò rete non ale m pral paske yon bagay mwen te byen vin chache la. Antouka m a babay. Bon. Mwen di m la menm. Oh! Men madanm mwen sispèk pou yon bagay. M pa konprann genlè gen yon tripotay k ap bay madanm mwen tripotay. Pandansetan pandan l di m l ale a, bon m eseye rele lòt ti ledi a m wè si pandansetan l pa la. Alo, sa k pase cheri? Ey, pandansetan madanm mwen pa la, m bezwen w. Ou ap ka vin kote m lakay la? Ebyen dakò. Degaje w wi. Kounye a la apèn soti la, m bezwen w wi. Ok. Dakò. M pral mare ti fanm nwa sa jodi a la. Pandansetan madanm mwen pa la menm. Shit! Shit, bon. Avèk yon foto tounen twazèt. Manman mwen. Manman mwen. Epi fanm nan bèl fanm. Manman mwen. Shit. Manman! Bebe. Ou ap dòmi, ou pa konnen sa rive, cheri. Sa k pase, bebe? Bon, mwen dòmi, mwen chèche pou mwen ale, epi ou la ap dòmi. Bon, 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 cheri, sa m te bezwen al fè chache w fè. Sa k pase? Sa rive, mwen wè w la, mwen la, wi, mwen wè w pa jere, non. Ou serye? Sa k fè? Mwen kontan wè w, pitit. Se pa pase. Bon, konn depi avan zèmèn m ap ri, sere lonmen nou pa janm konn pi bèl. Pase m pa t konn wè avè l non. Se vre? Ou di men. Moun sa k te mare w la te byen mare w. Se pa sa, ki bagay sa w ap di la? Oh, men cheri tann. Yon bèl chèn. Sa enterese w? E chèn ki enterese w la menm? Non, e pa sa, e pa sa. Bon, sa sa bon. W ap jere yon ti bagay pou mwen. Non, nou pa sou sa. E poukisa m bezwen jere? Kòmsi chak jou pou kole la yon sèl bagay, sèlman sa k genyen. Oh, men e pou mwen cheri, lè m swa fò m jere nou menm. M konnen, men gen lè fòk ou ka, fòk e pale. A men telefòn son kote monchè, e pa bagay sa n ap jere jodi a. Gade, ban m di w, byen, ban m di w. Gen jou ou merite pou fè sa, men gen jou fòk ou chita pou n pale, pou, oh. Gason an menm, se konsa l ye, toujou merite l chak jou wi. Chak jou. Sa vle di si l pa vle pran, li pa vle pran, men e pou li y ap fè l, Non, non, non. Gade, gade. Non, se pa sa. Jodi a la, m pral veye vwazen nan la pou si l kenbe mari la. Pou fè m malonèt li toujou m, oh mari m se bon moun, li fidèl avè m. Bon, m pral veye pou m ka fè l kenbe l la jodi a, l ap sot travay talè. M pral veye la pou m wè si l kenbe nèg la. La m ap kanpe pou m tann li ap pase pou m rele l, pou m fè l kenbe nèg la nan men jodi a. E fè l malonèt, m ap fè l wè verite. Oh mari fidèl, li fidèl sa gason an fidèl, m ap fè l kenbe mari la jodi a. Hey, vwazin. Manman tripotay, tounen nan kòman? Vwazin, silvouplè, pa pale, pa pale, pa pale. Vini, vini, vini. Vwazin, kanpe la, m pral di w yon bagay pa fache non. Wi, wi. Ou wè jodi a la, se jou 9 la. Jodi a se jou kenbe mari w nan men. Pa fache non, pa fache. Pa pale vwazin. Pa mete men nan pa fè. Ou wè kèk jou yo mare w te vin malad, jodi a pral fè w kenbe nèg la ret la vwazin. Kisa? Wi, fanm avè l nan chanm li a, vwazin. Vwazin, vwazin silvouplè, ou te fè vwazin silvouplè. Ou wè w te fè malad avè l la? Jodi a m ret la menm m ap vini depi talè a. Ou pa kenbe pa wè la, pa wè la pa wè bèl fanm. Pa vòlè, pa kenbe pa sa. Chéri. Madanm, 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 sa k fè la? Vini, vini, vini. Yes, vini. Baby! Oh, Kòman w ye? Mwen gentan nan bòt la. Sa k pase menm? Mwen byen wi. Sa gen kè w kontan konsa? Bon, te kwè talè w ale w gentan vini menm. Oh, non, men m te travay pou dènye jou jodi a, konnen. Se pou sa. Sa ka fè Bon, depi mwen pati mwen menm. Sa w pran nan kabann konsa la? Ou pa ta kite m kouche? Non, m te kite w kouche. Se lanmou mwen kabann nan an deblozay lakay la. M wè rad gaye, m pa konprann. Men cheri, kisa w panse de mwen menm mwen? M pa konprann. Sa w panse de mwen menm sa m ye? E pa mari m ye menm? Non, ben jan m wè bagay sa. E pa kouche m te kouche sou deba kounya m. M te kite w kouche men rad gaye, bagay gaye. Se mwen malad sou mwen 6 è. Depi m maten m cho m t al travay. Kot sandal mwen? Oh! Sa sa ye la? Bay, nou ta pral leve tè a, m pa di nou ta pral leve tè a, men. Ou te di w ap leve tè a, men pa jodi a. Vin manyen pou wè, vin manyen. Ou pa vin non, men vin manyen pou wè, monchè. Vin manyen pou wè, ou pa vin wè. Se yon bil li ye, se yon bil li ye. E mwen, sou bese tèt ou. Epi m pa di w bay, li pa. Non, non, non. Sa, m pa ka dòmi aswè a, pa di m se konsa. Sou bese tèt ou, se bon, bon, bon. Devalize a telefòn nan paske depi papa Mateli responsab depi yon zonbyen nan ka ou ka chache gaz alimèt, ou ka kole sou li, mwen pèsonèl mal gade. Non cheri monchè kisa? A ou fè gaz alimèt la? Mwen pou chache papa m te konn di sa pou wè si se yon bon zonbi fò ya. Non cheri ou pa bezwen pa. Fò eseye. Fò mal gade mwen. Mwen paske depi papa m te konn di sa. Non cheri, sa w fè gaz sa monchè baby, sa w fè gaz sa ou pral gade. Bon m pase la pou m ta gade. Non monchè ou pa bezwen nan bann bagay sa monchè. Ba kote. Oh! Gade w kaka! E pa te met zonbi? Ah se sa w fè m la madanm e tout jounen w avèk vòlè parèy ou anndan kay la. Sa k fè lè m te antre maten an m te bliye kle a jan w te sisèt konsa? Chenèt ki nan djòl ou e chenèt vakabon l ye vrè asasen. Ah e travay sa w fè m anndan an la, mete w fout deyò lakay mwen a zonbi w la. Mete w deyò malpwòpte. Kaka santi kaka. Ah! M ap redi travay, gad yon ranse mesye vin ak yon fanm li sou vye kabann m ap kouche a, li di m e zonbi. Se pou m te pase alimèt la m te boule ni cheve nan tèt li wi, ni fanm li an wi, m te met zonbi a. Adje, mesye wè kote vò pa.